Bonjou, bonswa, kòman nou ye mes amours? Sa depan de lè w pral gade ti bout videyo sa, pataje l, envite yon moun. Fè ti videyo sa, sè a, antan yon konsèy pou moun ki ap pote manje yo. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap pran yon tan pou m salye tout abòne mwen yo. Kòman nou ye? Èske nou anfòm mes amours? Lè nou gade videyo m yo, cheri m yo, tanpri gade yo jiska lafen. Like, kòmante epi pataje l avèk yon lòt. Mezanmi, moun yo ap soufri lòt bò a. Moun ki ap pote manje yo. Mwen wè gen anpil moun ki pote diri, pote pwa, pote lwil. Wi, se vre li bon. Men, moun ki an fanmi ki gen timoun yo. Nou chèche mwayen kèk moun pote kèk lèt, ok, pote lèt, pote chiko, pote cornflakes, pote bonbon, l ap itil moun yo tou. Paske imajine w moun yo nan lari, yo anba dekonm, nou pote manje a pou yo, se vre, men se yon kote yo pral mete li. Paske si moun nan nan lari, kay li kraze, tout bagay li anba dekonm. Ok, tout bagay li anba dekonm. Lè nou pote diri an, l ap difisil pou yo kuit li. Se pa paske l pa bon. Men tou lè n ap pote, bat pou n pote ti bonbon. Ok, bat pou n pote ti bonbon pou moun yo. Ti bagay yo ka manje, yo pa bezwen kuit. Ok, l ap itil yo, l ap itil timoun yo. Sitou moun ki gen timoun yo. Yo ka gen manje a la epi y ap mouri a grangou sou li. Ok, si yo pa gen dife, yo pa gen chodyè pou yo kuit li. Bat pou n wè si n te ka pote ti recho a gaz pou yo. L ap vrèman itil yo, ok. M pa rete anpil, se te yon konsèy mwen pote pou nou. Yon moun ki tonbe sou ti bout videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun pou l rive nan zòrèy lòt moun yo k ap pote bagay pou moun yo nan sid la, ok. Se te yon plezi, babay tout moun, enjoy!